Nèg sa yo pa t dwe viv non. E menm jan ou pa ta dwe ap pale sou moun la a non Morvan papa. Èske w konprann? E pa se son peyi devan dèyè wi. Ou nan akademi ou vòlè yon telefòn. Hein? Ou vòlè yon telefòn. Ahh a vle di kòmsi Marie Andresol e masisi l te mande w fè bon gad yon peche w fè. Ou konprann? Gad yon peche w fè. Manti, nou pa vle moun ki gen lòd, nou pa vle moun a prensip, nou pa vle moun a disiplin. Jwe nèg gwo pou li pran bagay, nèg yo di misye konn menm menase yo lap mete yo deyò nan lame. Afè blòf nou wè misye ap vin met nèg deyò sou baz sik e pou nal chèche pale ak nèg sa yo avan. Si se pa mande misye mande nèg yo kouche. Mario Andresol te konn fè menm bagay la nan lapolis. Lè w met yon nèg deyò pou vòlè, wap vin a moun li vòlè sik li a wap vin met moun nan. 4 sak sik oubyen 2 sak sik. An Ayiti, vòlè Ayiti lè yo chèf, yo met dosye sou nèg jan yo vle. Ajan militè pa ajan besap, militè se moun ki pran fòmasyon. Pa gen nèg, pa gen militè ki fouk pral chè, ki pral nan vòlè 2 sak sik. Kot yo pral vann li? Èske nèg yo pral vann sik pa bagay? Gen yon dosye anndan lame depi Mario Andresol vini an. Gen plizyè ajan lame ki rele m ki di m ke misye ap envite yo, ap envite yo nan biwo pou fann bouda yo. Sa vle di pou vin ap di nèg yo, nèg yo wo, l bezwen nèg gwo pou li pran bagay. Nèg yo di misye konn menm menase yo l ap mete yo deyò nan lame. Afè blòf nou wè misye ap vin met nèg deyò sou baz sik e pou n al chèche pale ak nèg sa yo avan. Si se pa mande misye mande nèg yo kouche. Mario Andresol te konn fè menm bagay la nan lapolis. Lè w met yon nèg deyò pou vòlè, w ap vin a moun li vòlè sik li a, w ap.